ti eklèsi rapid epi pou m ale. Mwen pa vrèman gen tan pou gran teknoloji sa yo, afè Facebook tout lajounen. Men m wè yon ti parachite, yon ti, kòman m te kapab di sa, yon ti estraterès ki pran fòm moun avèk yon bandwòl mare tèt li, ap fè cho sou retou mwen. M se pitit peyi a, menm jan Mèt Dorval, m pou peyi a, nenpòt moun ka pale de mwen, an byen ou an mal, men siveye sa w ap di. Men arive pou atake antrepriz mwen, pou di pifò antrepriz mwen yo ap vann diri BMPAD, mande m kot BMPAD la ye, m pa konnen, mande m ki diri k diri BMPAD la. Epi m bay tout moun feu vert. Al nan tout antrepriz ke m genyen, w ap wè nou gen 3 kalite diri sou mache an, e diri komèsyalize yo ye, avèk tout fich acha yo, e pri yo afiche nan tout pòch yo. Se sèlman sa m ap di. Epi chak moun nan sosyete a gen yon misyon. Gen moun ki gen misyon pou l detwi moun. Gen moun ki gen misyon pou l vide moun atè. Pa vre, Guerrier? Pa vre, Pierre? Gen moun ki gen misyon pou anpwazonnen moun. Gen moun ki espè an ipokrizi, vin byen avè w pou l pran nan bouch pote ale, lè w konnen zanmi w, poutan w ap bwè avè l, ou vire w al pipi, l anpwazonnen vè w. Chak moun gen yon misyon. Mwen menm, misyon pa m, m aprann lòt bagay pou m fè kòb. Paske m di, yo te toujou di m ke le journaliste n'enrichit personne. E mwen menm, mwen pa renmen pou nan vye jou mwen pou m ap plede vin moute la, vin anmède Patrick Monsignac, kay mwen pa peye, lekòl pitit mwen tounen, mwen sot nan yon fanmi ki pa ka mande moun. Se zafè m kreye biznis, m kreye lòt bagay, m envesti nan imobilye, m fè lòt bagay pou m fè kòb, m envesti nan transpò piblik pou m fè kòb. Wi, ou, Doktè Boulos, men fò l fè yon tounen la. Pa sa, e bout Doktè Boulos la, lage m nan gwo kouri tou, wi. Epi doktè a genlè te fè outraj ak nou. Lè m ap gade nan ti pale avèk ULCC, doktè a genlè te fè anpil vye wout kwochi ak nou, fò doktè a tounen pou n refè emisyon an. Donk, di sa w vle, men kite m travay. Se sa m make, se slogan sa a. Pale pale w, pa anpeche m travay. Misyon nou, li klè. M p ap gen espwa sou Ayiti sa ankò. Malgre tout sakrifis ke m fè. M kite tè etranjè, malgre tout opòtinite ke yo te ofri m apre tranbleman de tè lan, m kite l. M rantre nan peyi m. M vin anba tant. Epi m vin refè m. Dakò? E donk, m ap envesti. M ap envesti lakay mwen. M ap envesti nan kominote m. M ap envesti nan jèn ki gen vizyon. M pa gen tan pou charabya. Donk, kanmarad, m pa ka wè w paske m tèlman wo, m mal pou wè w. Ou anba, ou twò ba, ou flou. Ou flou. On ti nedjè k mare tèt li, e ki fè bagay, wi, men rezon retou Bob la, e Jovenel fè debake avèk on Suburban. Kouman de bagay konn ap debake nan palman bay gwo kòb yo. Suburban. Yo met de sak. De sak pou ou? Bay, nan dèyè machin mwen. Bay, fè m sakrifye m pandan m sou wout la pou kote mwen pral lakay mwen. De sak kòb. Kote misye te ye? Kote misye te ye, moun k ap pale la? Epi li jwenn chabri aparèy li ap kòmante pozitif avè l. Li k ap share. Sou Ayiti, non? Moute sou Facebook la, w ap wè. Li fè yon moun voye l pou ou. M bliye non ti grimas la. Donk, e lapli tonbe yè swa. Èske lapli a tonbe Pòtoprens? Ah, lapli a tonbe? Ah, lè lapli a tonbe konsa, li bon pou de moun nan peyi a. De grenn jounalis, m pa konn pou lòt yo. Pou mwen, li bon. Paske lè m pral pase Melye la, m pral desann bò Youri a, vwazen m anba, monchè, bannann mwen yo ap di m byenvni. Bon bagay. Li bon tou pou Pwofesè Fadoul. Pwofesè Fadoul. Pwofesè Fadoul di depi wè lapli tonbe, l gen moun vin lakay li. Kiyè l plen dlo. Kèp la te nan men l, li plen l. Asyèt anbwate a te nan men l, li te achte ti manje li, li tou sere yo pou lè lapli tonbe. Paske bò lakay li, bokit dlo a vann 35 goud. E se sou chak 6 mwa yo bay yon mwa kòm pwofesè lekòl. E li di tou lè lapli tonbe, l fè nwit l ap benyen. Li tou benyen pou tout semèn nan nèt. Donk, lè lapli a tonbe konsa, pwofesè Fadoul, bon bagay. Fòk nou wè pwofesè Fadoul, fòk nou fè ti pale. Epi mesye, mine de rien, Riyèl Chavann nan la, fòk nou fè yon lapriyè pou li. M pa konnen si e Makou n ap rele, kiyès n ap rele. Gen kèk moun k ap plede tonbe nan riyèl la la, ki pa bon pou nou. Muscadin, oh, Muscadin pou nou di sa, papa. Fò m salye misye, mwen misye ap pran yon liy la, bay tèt chaje. Ou konnen misye te mande m lapè, epi misye te prezante eskiz li, an fonksyon de sa m te di yo pou kòmansman ane a. M resevwa mesaj yo, pastè Muscadin. N ap chita. E pou bòn koz levanjil la. Dakò. E Yè m pale a Jislèn, yè m pale avèk Papi Jean-Claude, epi maten an, ki nouvèl ki tonbe vin jwenn mwen? Jean Robert Noël mouri. On kou di pou Ariel Chavannes. E Jean Robert Noël, mwen gen yon admirasyon patikilyè pou Jean Robert Noël. Mwen raple m lè Jean Robert Noël t ap dirije CTFOP. Bagay sa w pa t konnen yo non, PRA. CTFOP. Se lè w fè jounalis la. CTFOP, se isi a avèk Kay Jacques. Kay Jacques Maurice. Lekòl sa te nan ri Chavannes. Nan ri Chavannes. Se Jean Robert Noël. E avèk yon pwofesè ki ekri nan jounal L'Union, pwofesè Debrosse. A wi. Fò nou pale pwofesè Debrosse. E Jean Robert Noël, ou konnen nan peryòd la, nèg te gen yon razè k ap plede bat yo, m toujou dwe lekòl la. E Jean Robert Noël ki toujou fè yon jan pou fè m pase pa dèyè, bese do mwen, paske si yo wè m, y ap fè m sòti nan sal la. Donk, Jean Robert Noël vrèman kou a fè m yon kou di. E m vini la, m pa jwenn yon gwo defansè ankò m genyen. Moun ki konn pran defans mwen nan jèn premye m, nan premye pa m a Radyo Karayib, lè nèg ap fè ti erè, epi yo gade y ap pran sanksyon kont ou, se moun sa yo pou al kote pou yo pran kòz ou, se Manmitèn avèk Papitèn. Yo wè Papitèn rele towo, manmi rele, Bon, m ap tounen rapid. Donk. Ou te konn fè ti dezòd. Oh non, kiyès ki pa fè dezòd? Kiyès ki te fè dezòd nan je? Se tout jenès mwen se Radyo Karayib, wi. Se nan Radyo Karayib m marye, tout bagay. Foug lajenès. Non, m fè anpil ti dega, anpil ti dezòd, ti dega a trè konsiderab. Donk, m swete yo bon travèse, hein. Bon travèse Papitèn, bon travèse Jean Robert Noël.